Si Pamela est belle, c'est peut-être Jason qui doit l'épouser au mois de décembre, c'est un petit bébé. Oui, non, peut-être, jamais, jamais, jamais ou p ap marye. Wi, ou menm menm, ou p ap marye. Kòmsi kote w chita la a, se 2020 w ap tann poto maryaj pou ou? Ou p ap marye! Ou p ap marye an 2020. Ou pa t marye an 2019 lè w t ap tann maryaj. Ou pa marye an 2018 e te bi priyè w. Chak ane k vini depi 2010. Depi 2010, depi yon ane parèt, ou gon maryaj w ap tann. Enben m vin di w p ap marye. Ou p ap marye an 2020 menm jan w pa t marye an 2017, ou pa t marye an 2018 la. Ou p ap marye. Ou konn sa k fè w p ap marye? E pa pwoblèm ou genyen tankou e pa paske w se yon vye moun non k fè w p ap marye a. Ou p ap marye paske nèg ou avè l la, misye pa soti nan ras maryaj. Enhen! A ou pa konn si gason konn soti nan ras maryaj tou? Gen ras maryaj menm jan moun nan soti nan ras marasa a. Gen gason k soti nan ras maryaj, gen gason depi w avè l ou pa gen dwa janm marye paske nèg sa pa soti nan ras maryaj. Konn se blag m ap ba w. E bagay serye m ap di w la wi. Se pa tout gason ki gen maryaj nan dwèt yo. Gen fanm ki gen mennaj la. 2020 ta pote yon maryaj pou yo. 2020 ta kwaze a nèg la, 2020 bay nèg la maryaj la ba yo l, an verite yo pito jete l. Yo p ap ba ou l. Nèg sa pa gen bag nan men l. Nèg sa pa soti nan ras bag. Nèg sa pa sot nan ras maryaj. Nèg sa pa gen maryaj nan santiman l, nan fanmi l. Se pa blag m ap ba ou non. Sèl jan pou w marye an 2020 se nèg ou avè l la pou w kite. Tande sa m ap di w la, tande sa m ap di w la. Ok, ban m poze w yon kesyon. Depi w a nèg sa, depi w a nèg ou ye la, avè w m ap pale, ou menm menm. Depi w a nèg ou ye a, ki dènye fwa l te di w konsa, cheri, m gon kouzen m k ap marye pou w al avè m? Non, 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 eseye sonje, m ap tann ou. Nan ki ane l te di w konsa, mwen gen yon tonton m k ap marye e tèl kote pou w al avè m pou m akonpaye, pou w akonpanye m? Oubyen menm si w pa ka ale, li di w konsa, m gon kouzen lwen, m gon kouzen jèmen m k ap marye e jodi a, o m gon kouzen m wi k ap marye lòt semèn nan la. Ou pa janm tande l di w pawòl konsa. Pa gen maryaj nan ras nèg la, se ou menm ki chita la k ap pèdi tan. Misye pa gen maryaj nan san l. Misye pa sot nan ras maryaj, mwen di w se kòve w ap fè. Sèl jan pou w marye, m pa konn si an 2021, 2022, se yon lòt nèg pou w genyen ke kite pou w kite nèg sa. Misye p ap janm marye, misye p ap marye. Alò kòmsi la a, e li gen konbyen frè, youn pa janm marye. Li gen sè, yo ret ka manman yo la, youn pa janm marye. Kounye a ou menm, se ou menm ki pi bon, se ou menm ki pi bon, se ou menm ki pral pote maryaj an premye nan fanmi nèg la. O paw la menm san nòl fèt. Non, se, non, non, m oblije poze w kesyon sa. Paske nèg la, nèg la pa gon fanmi l ki marye. Li poko janm al nan maryaj avè w. Li poko janm anonse w ke l gon fanmi l k ap marye. Li gen ti sè, li gen frè, li gen kouzen, li gen kouzin. Ou pa janm wè kote youn marye. Epi ou menm wa nèg sa. Epi kounye a chak ane, w ap pote, w ap pote bi priyè nan legliz, e w al nan jèn, ou sou lamontay, ou nan legliz kay pastè pwofèt. W ap chache maryaj, pa gen mirak k ap fèt pou ou, p ap marye a nèg ou ye a, misye pa soti nan ras maryaj. An? Kounye a e mwen w ap joure? E mwen w ap joure? Se mwen w ap joure? Mwen menm k ap ouvè je w la, pou m di w nèg sa e kite pou kite l pou marye, e mwen w ap joure? Anben ok, anben ret avèk nèg ou. 2020 p ap pot maryaj pou ou. 2020 p ap pot maryaj pou ou. 2021 p ap pote l, 2022 p ap pote l, 2023 p ap pote l. Ou wè tout jwèt w ap fè sou Facebook, kisa 2020 ap pote pou ou, e li deja bò kote w, e on maryaj. No! Ou te fè jwèt sa an 2016. Ou sonje? Li pa ba w maryaj la. Facebook chita la ap pede ba w manti. Ou menm w ap pran. Ou p ap marye ma sè. Ou fèk kare gade Jason Derulo. Chak jou w ap poste foto bag maryaj, foto kòtèj, foto bèl antre maryaj. E sa w sèlman w ap poste. Ou fèk kare pral nan kloti legliz pou al gade maryaj k ap antre. Ou fèk kare pral kritike maryaj moun. Oh! Oh! Rad madan frè Gabè a pa bon. Oh! Rad sa yo pa alamòd ankò. Rad sa yo pase mòd. Kilè maryaj pa w ma sè? Kilè maryaj pa w? Mande nèg ou avè l la kilè l ap marye pou wè. Mwen di w sa deja e dènye fwa m ap di w sa. Sèl jan pou gon chans pou marye, nèg k avè w la e kite pou kite l paske misye pa soti nan ras maryaj.